Ok guys, nou rive nan etap 6 lan kounye la. Nan etap 6 lan, kisa nou menm nou pral wè? Nou pral wè sa ki gen rapò avèk affiliate. Ok? Kòman ou kapab afilye avèk, ebyen, sistèm nan. Men avantaj nou ba ou. Afilye, kòman ou kapab afilye? Ou menm ki se itilizatè sosyo medya sa. Pa egzanp, a chak moun ou pran lyen sa, ok? Lyen sa, ou highlight li, epi tou kopye l. Ok? Now, mentnan, ou gen dwa pa menm highlight li, ou inikman klike sou sa. Ou kopye l. Epi tou, ou ouvè yon paj, ok? Ou teste li pou wè èske l mache. Men pa bliye, sa se lyen d'affiliation pa m nan mwen menm. Ok, ou wè la, sa se li menm, kèlkeswa moun ou voye l bay. Depi ou voye l bay yon lòt moun, ebyen sa k vin pase, moun nan klike sou li, li klike sou li, ebyen ou fè 10 cents. Kounye a ban m moutre w ki avantaj sa genyen pou ka konprann lè nou di 10 cents lan, ok? Calculator. So, ban m ouvè kalkilatè lan pou kapab, kalkilatris lan pou kapab konprann. Sipozon ke ou fè, ou genyen 0.10 cents, ok? Mentnan, ou gentan konnen si w envite 10 moun, tande byen, 10 moun, 10, 20, 30, 40, 50. Ou envite 10 moun, konbyen w genyen, ou gentan gen 1 dola. Ok? An nou di 10 moun, ba w 1 dola, ebyen si w envite, ou miltipliye l pa 500. Ou envite 500, padon. Ok? 10 moun ba w konbyen? Deja ba ou, an nou pran 500. Ou divize l pa konbyen? Pa 10. W ap wè konbyen kòb ou fè. Ou gentan fè 50 dola. Now, poukisa m moutre w li konsa? Paske 10 moun ba w konbyen? 1 dola. Si 500 moun ou pèmèt vini nan website la, konbyen kòb ou gentan fè? Ou fè 50 dola. Lè w rive 50 dola, tande byen, n ap dedwi frè ou konnen. Tande byen, mwen di, byen di sa. Frè ke ou menm ou bay yo. Frè ke ou menm pou voye kòb la pou ou nan, si se Ayiti ou ye, oubyen si se Ozetazini, n ap dedwi l ladann pou n voye l ba ou. Si se Ozetazini ou ye, n ap mande pou ou menm, n ap voye l pa PayPal ba ou. Ok? Absoliman wi. Oubyen si se Ayiti ou ye, n ap voye l pa RIA, oubyen n ap voye li pa kisa? N ap voye li pa MoneyGram ba ou. Ok. Le plus souvent, nou itilize MoneyGram pou nou voye l. Nou pa mande, nou pa aksepte moun voye kat yo. Anman nou di bagay bank ba nou. Non, nou pa respekte sa. Nou voye l ba ou, epi tou pou n peye ou, pou n ka genyen definitivman resi a, n ap voye l ba ou, epi tou n gen resi yo tou, ki la pou di ke nou pa t peye yo, nou fè w travay. Mentnan, guess what? Si a sèlman atravè sosyo medya sa a, m ka pèmèt on grenn moun fè 50 dola, e si w fè voye 1000 moun, ou fè konbyen? Ou fè, men pa bliye m di w ayisyen, ou fè 100 dola, e n ap voye 100 dola w ba ou. Now guess what? M kwè ke li trè enpòtan pou w te konprann sa jodi a. Lè w anrejistre otomatikman, ou genyen, ou antre nan sistèm nan. Mentnan, ou gen dwa pa chwazi pou antre ladan l, men nou fè w konnen men sistèm sa a, men kòman l ye, nou kreye l pou ou. Jodi a, sa fè sizyèm nan, enben, nou pral retounen pou setyèm etap la.